Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Gladimy, byenvini nan premye sòti emisyon Dekouvri Konnen Vann Ayiti. Se yon emisyon Le Paradis Haïtien pote pou ou nan lide pou kapab ede w chanje naratif sou Ayiti. Ede fason moun pale, panse e aji lè se Ayiti. E anpil nan nou m konnen n ap poze kesyon poukisa yon emisyon konsa? Pami ansanm rezon ke nou genyen ki fè ke n vini avèk yon emisyon konsa, gen 2 rezon prensipal. Premye rezon an, li konsène move naratif ki genyen sou Ayiti. Anpil fwa, lè moun ap defini Ayiti, yo defini l avèk yon pèsepsyon negatif. Se yon peyi enstabilite, se koripsyon, se vyolans, se povrete. Men gen kèk moun tou lè y ap defini Ayiti, yo fè referans avèk bèl montay, bèl peyizaj, bèl lanmè, bèl plaj. Men, nou rete kwè Ayiti vo plis ke sa. Li vo plis ke sa pa rapò avèk istwa li, pa rapò avèk kilti li, kilti ki chaje koulè, pa rapò avèk gastronomi an, pa rapò avèk patrimwàn, eritaj li yo. E, pou tout rezon sa yo, li vin fè ke nou kwè se yon ijans pou nou chanje naratif sou Ayiti. Ede youn avèk lòt konprann pi byen, redefini tèt nou, redekouvri tèt nou, e pou nou kapab chanje naratif sa a. Lè m di naratif, m ap pale de yon move naratif sou Ayiti. E dezyèm rezon an, li gen rapò avèk responsabilite. Lè n ap pale de konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti, anpil fwa nou vle lèse responsabilite a sou do yon ti gwoup moun, yon moun oubyen yon enstitisyon. Men nou rete kwè ke responsabilite sa a, se nou chak, chak moun, chak enstitisyon, chak gwoupman gen responsabilite pa l nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Se pou rezon sa a menm ki fè ke nou vini ansanm avèk yon emisyon parèy. Ebyen, a chak nimewo, n ap vini ansanm avèk yon envite ki ap evolye nan yon domèn, nan yon sektè daktivite. Donk, kote moun sa pral genyen pou li pale de kòman sektè pa l la kapab pote kontribisyon oubyen kòman yo patisipe nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Ebyen, jodi a, se avèk anpil kè kontan nou pral resevwa yon potorik gason, yon referans nan koze teknoloji ak inovasyon, sitou ann Ayiti. Ebyen, l pral pale kòman teknoloji, inovasyon kapab konstwi, kapab ede konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Ebyen, potorik gason sa l pa lòt ke Macalin Boucicaut, fondatè PDG Banj. Vrèman se yon plezi pou nou resevwa l. Ebyen, san ke n p ap pèdi anpil tan, donk an nou fè yon ti konvèse ansanm avèk envite nou an. Macalin, kòman ou ye? E kòman ou santi w? E m konnen gen anpil bagay pou ta di lè w ap prezante tèt ou. Donk m ta renmen ke pandan yon de twa minit, di nou kiyès ou ye Macalin. Pami tout kontribisyon ke m konnen ke w ap pote nan kominote ayisyèn nan, donk kòman ke w ta pab fè yon ti brèf deskripsyon de ou menm? Bonjou Gla, mwen vrèman kontan pou mwen nan show a jodi a. M panse ke Le Paradis Haïtien ap fè yon kokennchenn travay. M apresye le fèt ke nou pa limite tèt nou a yon senp aktivite petèt purement touristik, men nou ale pi pwofondeman nan naratif sa jisteman ke n ap eseye kreye otou de Ayiti. M panse ke show sa enpòtan e se yon onè pou mwen petèt pou m youn nan pami premye envite ki vin patisipe nan show a. Mwen kontan ke ou envite m jodi a, sitou paske pou mwen naratif se yon bagay ki te enpòtan pou mwen nan tout istwa lavi m. Sa vle di, e kèlke pa mwen travay nan kreye petèt moun mwen ye jodi a, e youn nan eleman ki te enpòtan pou mwen se te jisteman kijan pou m te kapab itilize rezo sosyo yo, kijan m te kapab konstwi yon naratif. E m panse anpil fwa moun limite kesyon naratif sou Ayiti a rezo sosyo, men m panse l ale pi lwen ke sa. Se kijan, rezo sosyo yo se de mwayen ke yo ye. Men chak grenn moun gen responsabilite pou li defini naratif li. Kote l sòti, se reyalite sa l ap viv. Men kote l vle ale, se istwa ke l vle l rakonte tèt li. M sonje lòtrejou m te fè yon tweet, m te di ke si ou vle domine yon nasyon, ou kòmanse pa domine sa l ap panse. Donk w atake naratif li. So travay w ap fè a, se yon zouti ke w ap eseye fè moun yo konprann ki kapab sèvi yo yon pil valè, men an menm tan tou, li kapab itilize pou detwi moun. E se petèt reyalite Ayiti a kèlke pa antre de reyalite sa yo. Se pou m di w poukisa m te kontan la a. E n a pral pale de sa plis an detay talè. Men kisa m kapab di w petèt de mwen? Bon, mwen, m se yon pitit tè Dayiti, mwen fèt nan Pòtoprens, men mwen fèt nan yon fanmi kote papa m orijin Jakmèl e manman m gen pran orijin li nan Kavayon. Men m grandi la a nan Pòtoprens lan. Men m panse chak grenn moun ke m te gen chans rankontre, keseswa nan etid mwen oubyen nan kad aktivite sosyal m ap fè, pou mwen se yon ti mòso nan naratif Ayiti sa a. E M fè ekòl mwen isit, mwen gen chans t al etidye aletranje. M ap etidye aletranje yon ti kal nan moman sa m ap pale avèk ou la. E, men tout aprantisaj, tit, wi m kreye banj, pou mwen se de zouti ankò yon fwa. Sa ki pi enpòtan se kijan istwa lavi pa w kapab enpakte lavi pa lòt moun e kijan l kapab itilize pou chanje yon naratif. Nou pral pale plis de kisa sa vle di naratif Ayiti, paske m gen pwendvi pa m sou sa tou, paske anpil fwa gen moun ki di a se chanje naratif Ayiti, se bay manti sou Ayiti. Nou pral gen pou n pale sou sa petèt plis an detay, men se sa m ap di w pou kounye a, se ke m se yon pitit peyi a, ki etidye nan peyi a e aletranje, ki ap travay nan peyi a, ki aktif sosyalman, ki kreye yon kominote jounen jodi a ki gen ramifikasyon l patou nan tout peyi a. E misyon nou se eseye wè kijan n kapab itilize antreprenarya pou nou kapab pèmèt plis moun dekouvri potansyèl yo, travay a grandi e pèmèt ke atravè kwasans pa yo, yo kapab amelyore naratif pa yo e tout naratif sa yo ap kapab kontribye pou yo jisteman chanje naratif sa otou de Ayiti. E mèsi pou prezantasyon an Macalen. E jisteman ou sot ap di sa talè a, ou t ap pale de tout lavi w ki sèvi tout pwosesis lan, kòman sa kontribye nan konstwi yon naratif otou de ou menm, de lavi w, tou sa. E m konnen tou, si nou gen yon emisyon konsa, n ap pale de konstwi yon pi bon naratif. Si n di konstwi yon pi bon naratif, sa vle di gen yon naratif negatif malerezman ki genyen lè w ap pale de Ayiti. Donk, lè moun ap pale de Ayiti, se kisa moun yo di, alò se kisa moun yo panse, kisa y ap di e kisa, kòman yo aji tou lè se Ayiti. Donk, ou menm pa rapò avèk eksperyans ou, kòman naratif negatif sa a afekte ou menm, e m ap pale de naratif sou Ayiti. Donk, kòman li afekte ou menm kòm antreprenè, kòm moun k ap sèvi kominote ayisyèn nan? Kòman move naratif sa a li afekte ou? E naratif Ayiti a, qu'on le veuille ou non, oubyen ke w ka petèt konprann li ou pa, dèfwa lè l negatif li aranje seri de moun. E petèt pafwa si l te ka mye l t ap aranje yon seri de lòt moun. Sa vle di naratif Ayiti a se pa yon bagay ou kapab jis pran a la lejè pou di li bon oubyen li pa bon. Paske gen sa nou rele yon industrie de la pauvreté ki atravè lemond kote ke plis ou parèt pòv, plis sa parèt difisil, plis li fasil pou òganizasyon leve fon di yo pral ede e kreye tout yon enstitisyon ki nou kapab rele jounen jodi a yon industrie de la pauvreté. An menm tan, an paralèl avèk sa, ou gen lòt moun ki ap eseye konstwi dè antrepriz, ki ap eseye konstwi dè inisyativ ki yo menm yon lòt naratif de Ayiti ta kapab pèmèt petèt yo grandi pi vit e ale pi lwen. Gen yon ti pawòl ke yon dam ki rele Carla Harris, ke mwen apresye anpil, toujou ap di, li di pèsepsyon yon moun genyen de ou, se kopilòt reyalite ou. Sa yon moun panse de ou, enfliyanse desizyon ke l ap pran sou ou, enfliyanse chwa l ap fè de ou, e li enfliyanse konpòteman ke l kapab genyen pa rapò avèk ou menm. Sa vle di, lè w metrize naratif ou, e lè w rive kreye naratif ki enpòtan pou ou a, ou pèmèt antisipe reyaksyon yon pakèt moun k ap gade w, pafwa ou pa menm okouran ke si y ap gade w. Kounye a avèk rezo sosyo, eksetera, gen moun ki konnen de bagay sou ou, ki oubyen ki fè tèt yo de lide de ou, ki se finalman naratif ou li ye, ke w petèt ou pa janm rankontre yon sèl fwa nan lavi w. Donk kounye a, pa rapò avèk de pozisyonman sa yo sou Ayiti, m panse ke eleman ki ekstrèmeman kle e enpòtan, se pa sèlman travay sou naratif, men se kisa w ap konstwi tout bon vre. Odela de tout sa yo kapab di de Ayiti, m kapab di wi, si Ayiti t ap mache pi byen, ou te gen yon meyè pèsepsyon de Ayiti, travay ke m ap fè nan Banj antank antreprenè te ka ale pi vit. Premye kote sa afekte m mwen menm pèsonèlman kesyon naratif Ayiti a, se ke ou gen yon naratif sou Ayiti kòmkwa antreprenarya pa mache. Sa vle di ke gen moun k ap fè antreprenarya pa sibzistans, men an jeneral, moun w ap entèraji avè yo aletranje k ap jisteman k ap viv naratif Ayiti a, yo gade w, yo wè w se yon antreprenè, yo wè w kreye yon espas pou ede antreprenè, men yo di w, yo gade Ayiti epi yo gade estatistik yo, epi yo gade sa y ap di de Ayiti. Nan tèt moun yo, menm lè yo pa di l avèk bouch yo, pèsepsyon yo, se ke Ayiti pa yon kote pou m al envesti. Ayiti se yon kote m kapab ede, Ayiti se yon kote m kapab fè charite, men Ayiti pa yon kote m panse m ka pran yon milyon dola m mete ladan l epi m fè l tounen 5, 6, 10, 20 milyon dola. Aktyèlman la a, naratif sa a pa bon pou mwen menm nan biznis ke mwen ye a. Paske m nan biznis antreprenarya, inovasyon, m ap entèraji avèk de moun aletranje, eksetera, ke se swa Google, Facebook, tout bagay sa yo. Men kounye a, kijan mwen menm mwen adapte m avèk sa? Premyèman, lè w ap viv nan yon reyalite difisil, konplike, pèsepsyon moun ki anfas ou a pa egzakteman sa w ta renmen l ye a, ou ta di ke èske l vle kwè, èske l vle envesti, eksetera. Kounye a ou menm se pou ou gen kòm devwa pou ou menm konn kisa w ap konstwi e pou kreye pwòp naratif pa w. Sa m rele naratif pa w, se ke ou gen dwa petèt nan kad makwo de tout sa k ap pase ann Ayiti a, li difisil, li petèt pa fezab, men ou menm nan wout w ap trase a, ou kapab rive vann moun ke w ap entèraji avè yo ke si gon solisyon k pou rive, si gon chanjman k pou fèt, mwen m vle youn nan moun k ap kontribye nan chanjman sa a. So, ou gen yon devwa ki ankò pli difisil, paske si w pran yon moun, pa egzanp, ann Ayiti, dans le monde, gen le racisme, gen tout prejije pozitif ke w kapab gen petèt sou yon blan, eksetera. Si l parèt, ou gentan gen yon prezonpsyon de konesans. Tout sa se naratif pa yo, pa vre? Ou gentan gen yon prezonpsyon ke yo gen lajan. Li pi fasil pou yo fè biznis atravè lemonn. Ou menm ou gen yon travay anplis pou fè, m renmen rele li taks. Se yon taks li ye. Ou gen pou fè travay ou jan w vle fè l la, e ou gen pou peye yon taks ki se eseye fè plis pou yo kapab aksepte sa w ap fè a. Tout lavi m se un petit peu ça. Men enpòtan pou ou menm kapab kreye anndan sa w ap viv la, ki naratif w ap kreye pou tèt ou, pou l fè yon diferans. Lòt eleman, san m pa twò long, ki ekstrèmeman difisil an tèm de naratif tou sou Ayiti, gon gwo pwoblèm naratif de konfyans. Tankou entènasyonal la ap gade w li di w, si Ayisyen pa ka met tèt yo ansanm pou yo konstwi peyi yo, èske m ka fè patenarya avèk Ayisyen? Oubyen ou gen yon pèsepsyon petèt de dyaspora a, ki se yon dyaspora petèt ke yo jwe, yo pase nan tenten, yo vòlè kòb li deja. Poukisa pou li fè w konfyans pou li vin envesti nan aktivite w ap fè ann Ayiti pandan ke li menm li pa santi ke l kapab fè tout moun konfyans? Ankò yon fwa, ke se swa volonte ede oubyen envesti, fè konfyans ou pa, ou gen kòm devwa pou kreye naratif pa w. Poukisa pou pa fè tout moun konfyans, men mwen menm ou ka fè m konfyans? E le pli enpòtan se rezilta. Èske ou kapab gade nan track record ou, sa w fè deja, eleman pou kreye naratif pa w la? Èske nan mitan tout pwoblèm sa yo ki t ap pase a, ou menm ou t ap delivre? Èske ou menm ou se yon moun yo ka fè konfyans? Èske ou se yon moun ki kreye richès deja? Èske ou montre yon potansyèl ke w kapab fè sa? So, rezilta konkrè sa yo, se pa de pawòl ke yo ye, se de bagay ke w ka jije menm. E solisyon pa w se kreye naratif pa w pandan ke w ap bay eleman de rezilta sa yo ki pou ede resòti tèt ou pami yon foul ki petèt viktim de yon naratif pi gran, ki pi difisil. Marc-Alain, mwen, m sot ap tande w avèk anpil atansyon la, ou t ap pale de kòman chak moun, e m byen kontan ou di sa paske sa se youn nan rezon ki fè ke n gen yon emisyon konsa. Se di tout moun oubyen di chak moun k ap evolye nan yon domèn oubyen nan yon sektè daktivite e ke ou kapab konstwi, ou kapab konstwi yon bon naratif sou Ayiti. Donk depi ou konstwi yon bon naratif otou de ou menm, ou m te ka di o nivo mikwo, e imajine chak moun ki konstwi yon bon naratif otou de yo menm, chak antreprenè, chak Ayisyen konstwi yon bon naratif otou de yo menm, e o nivo makwo, nou t ap genyen pratikman genyen yon pi bon naratif o nivo nasyonal sou Ayiti. E pandan ou di sa, chak envite ke nou genyen, kòm jodi a nou genyen ou, e yo gen pou yo pale nan domèn ke y ap, alò, nan domèn ke y ap evolye a. Kòman swa yo menm yo patisipe oubyen lòt moun k ap evolye nan menm domèn sa a, kòman yo kapab patisipe nan konstwi yon pi bon naratif la. E kòm pami ansanm e eksperyans ke ou gen li sitou se otou de teknoloji, inovasyon. E premye kesyon ke m ta renmen poze w sou pwen sa a, kòman yon moun k ap pwodui, yon moun k ap kreye nan teknoloji, inovasyon, kapab patisipe nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti? Yeah. Sa son, sa son trè bèl kesyon, Gladimy. Paske anfèt, jodi a gen yon danje anfèt nan lemond. E danje a se kisa l ye? Se ke lemond pa konsome kontni menm jan ankò. Lemond pa kominike menm jan ankò pa rapò avèk petèt tan ansyen ke nou konnen yo. E gwo danje ki genyen jodi a, se ke si valè, kilti, istwa yon pakèt peyi pa adopte nouvo fason moun ap kominike sa yo, tout istwa sa yo, tout istorik, tout mœurs sa yo ke n te konn kominike lontan, gon risk pou yo mouri. E anpil fwa nou pa panse a sa. Istwa Dayiti, nou te ekri l nan liv, nou te rakonte l avèk les griots, nou kominike l atravè literati. Men jounen jodi a, mond lan pa ap konsome pawòl menm jan ankò. Kounye a se videyo, se YouTube, se sou entènèt, se aplikasyon. Sa di, si istwa sa a ke nou genyen kòm pèp pa t fè yon tranzisyon pou l kominike yon lòt jan, Li riske gen timoun ki pral leve an 2030, 2050, ki petèt pa enterese avèk istwa sa, yo p ap pale ankò. E risk sa m ap di w la, se pa yon risk sèlman pou Ayiti, se pou tout Karayib la. E se petèt pou tout ti pèp ensilè yo, si yo pa rantre nan demach kreye kontni ki pou kenbe valè yo te genyen yo pou kominike a nèk jenerasyon an, y ap just mouri. E sa m ap di a trè konkrètman, se kòmsi m ta di w, si videyo sou istwa Dayiti pa sou YouTube, si pwochen aplikasyon, pwochen jwèt k ap kreye a p ap pale de Desalin, si TikTok k ap fèt yo p ap pale de Maurice Sixto, tout bagay sa yo aple a mouri e se de valè kiltirèl yon peyi ke yo ye. Donk, moun ki nan teknoloji, se kanmenm, se plis ke yon senp de kijan yo ka kontribiye. Se ki devwa yo genyen pou yo gade les mœurs, pou yo gade les valeurs, pou yo kominike la pwochen jenerasyon. Donk, nan domèn ke m ap evolye a ki se teknoloji, tout moun nan telefòn yo, so anndan telefòn yo, fòk naratif sa a transmèt. Donk, se yon devwa pou moun ki genyen, ki ap konstwi aplikasyon kounye a la, ki se nouvo fason ke, se la moun pase plis tan yo kounye a. Pa vre, lontan nou te konn fè de moniman istorik, moun ap pase nan lari a, yo wè estati, se tout sa yo se te de naratif k ap transfere konsa. Men jounen jodi a ou ka vin rive nan yon mond kote ke tout moun fèmen avèk kas nan tèt yo, si yo pa pwodui estati sa yo oubyen pou pase istwa sa yo anndan mond virtyèl sa k ap kreye a, yo riske a mouri, a peri. Donk, lè yon moun jounen jodi a ou nan teknoloji, fòk ou konnen ke avni kilti peyi w, se nan men w li ye pa rapò avèk kisa w ap kreye pou mete sou entènèt, pa egzanp. Donk, moun ki nan teknoloji, premyeman, se moun k ap pwodui kontni, e m renmen di sa, le futur est digital, le futur appartient aux créatifs. Sa vle di, moun ki ap fè fim, moun ki ap fè jwèt, moun ki ap itilize aplikasyon rezo sosyo yo, yo gon wòl pou yo jwe nan kominike naratif sa otou de Ayiti. So kounye a, kisa yo pral kreye kòm kontni? Kontni ke y ap kreye yo, premyèman yo vin desantralize. Sa vle di ou pase tou nan yon mond kote ke si w vle tande pale de naratif Ayiti a, se te de, ou te gen de jounal byen espesifik k ap pale de Ayiti, paske naratif la se sa y ap di. Ou te gen de estrikti santralize, laprès, e se yo menm ki pale, ki gen monopòl pou yo pale de sa k ap pase nan peyi a. Men kounye a, ou vin nan yon estrikti kote ke ou vin totalman desantralize. Jèn ayisyen oubyen jèn etranje ki bezwen gen enfòmasyon sou Ayiti a, kounye a l ka deside ke li vle swiv yon pèsonalite piblik. Li pa vle pran nouvèl de sa k ap pase nan lari a de yon jounal fòmèl, men li vle pran ni de yon moun ki se yon enfliyansè ke li konnen. Donk kèlkepà, tout moun sa yo ki ap itilize teknoloji a jounen jodi a oubyen ki ap kreye teknoloji atravè aplikasyon yo, se yo menm ki gen kontwòl naratif la. E pou mwen, sa se yon wòl primòdyal. Ou ka entèvyouve tout lòt moun ke w vle otou de cho sa a. Men moun sa yo, se yo menm ki sòlda avangardis. So, chwa ke yo pral fè de ki aplikasyon m ap kreye, ki kontni m vle kreye sou rezo sosyo, kisa m vle pataje kòm enfòmasyon sou Ayiti, ap gon gwo wòl pou jwe. Men fò nou toujou mete yon bemòl. E m te sot mete l talè a, m ap remete l ankò. Konstwi yon naratif pa egal bay manti oubyen pran pòz ke tout bagay bon. Li mache men nan men avèk politik piblik oubyen li mache men nan men avèk sitiyasyon reyalite peyi a. Mache di ke Ayiti is open for business, pa egzanp, pa oblije vle di ke Ayiti open for business vre. So, kontni gon responsabilite pou li rale moun. E se sa naratif la fè, rale moun ou ekate moun. Men lè moun nan rale, li vin avèk de demann, li vle seri de sèvis oubyen li vle poze de aksyon. Si ke ou pa kapab ba li ekivalan an oubyen ba li reyaksyon l bezwen an, sa kontribiye a yon move naratif tou. A, tòl wouj, ou konn tande ekspresyon an, tòl wouj, sa vle di w atire moun nan, lè w vini ou pa ba l sèvis. So, pou konstwi yon naratif, ou gen responsabilite tou pou gen yon volonte, ke se swa pèsonèl, politik oubyen de jesyon de lafè piblik, kote ke reyèlman vre nou di nou vle Ayiti pwòp, ki aksyon lameri ap pran pou fè Ayiti pwòp? Nou vle vann yon naratif ke w ka fè biznis ann Ayiti? Èske reyèlman ou ka fè biznis ann Ayiti? Oubyen kèlkeswa nan antrepriz pa m nan, m di moun m pa konnen, m ap vann membership, mwen vle pou moun vin lwe espas, epi yo rive la pa gen plas. Oubyen mwen di a nan Banj, tout moun alèz, oubyen tout moun kapab fè networking, epi ou rive la ou wè pèsonn p ap pale avèk youn lòt. Sa vle di ke gen de etap, gen apè atire a, ke w ka itilize tout mwayen kominikasyon pou fè, men lè w rive tou, fòk ou kapab fè sa nou rele retansyon an. Kenbe moun nan. Èske w valide naratif la? So pou mwen, li ekstrèmeman enpòtan pou nou konprann lè de. E moun ki nan teknoloji gen yon wòl absoliman kle paske se yo menm ki pon an. Se yo k ap veyikile, se yo k ap atire, E se yo menm tou k ap kenbe atravè sèvis ke yo genyen. E, bon, sa vle di, alò, kesyon ke n sot poze w lan, sitou li gen rapò ansanm avèk pwodiktè yo. Li gen rapò ansanm avèk moun k ap kreye yo. Bon, si y ap kreye, si y ap pwodui, y ap pwodui pou yon gwoup moun. Donk, kounye a la, e, kesyon ke m ta renmen poze w kounye a la, se li konsène konsomatè yo. Li konsène moun k ap itilize zouti yo. Li konsène moun k ap konsome travay ke moun k ap pwodui yo. Donk, kounye a la, moun k ap konsome yo, itilizatè yo, kòman ke nan menm pwosesis sa a, lè y ap konsome a, kòman yo menm, kòman patisipasyon yo, ya, jisteman, kòman yo menm yo kapab patisipe nan konstwi naratif sa a, etanke konsomatè, etanke itilizatè? Ya. M vle wè yo petèt moun w ap dekri la yo kòm etan de moun ki petèt non teknolojik, yo non-tech, men ap itilize zouti teknoloji. M panse premye responsablite yo genyen, Gladimy, se ke fòk yo konnen ke, fòk yo konsyan nan ki reyalite y ap viv. E m panse ke petèt anpil moun ki pral gade show la, m bezwen konnen ke èske yo konsyan ke menm lè yo pa nan teknoloji, yo pa pwodui teknoloji, men y ap viv nan yon mond ki pwopilse pa la teknoloji. Anpil fwa, pa egzanp, m gen seri de egzanp trè trè senp e trè trè banal. Tankou pa egzanp, gen yon sit entènèt. Anpil moun pa konprann pou ki rezon li enpòtan pou yon biznis gen yon sit entènèt. Anpil fwa moun pa konsyan ke wè lè yon etranje vin nan yon peyi, li monte sou Google e li Google sa l ap chache a. E nou menm, pa egzanp, kòm yon konpani ki ap itilize teknoloji tou, e chak mwa mwen gen rapò de konbyen moun ki te monte sou Google, konbyen moun se nimewo telefòn Banj yo te chache sou Google, konbyen moun se chache yo te chache adrès Banj sou Google, e konbyen moun ki te jis vle voye yon mesaj. Sa vle di se yon reflèks global li ye pou yon moun rive nan yon peyi, e dayè ou wè yo sou entènèt la, ou gentan rive nan yon peyi pou w tape restoran, epi wè li di w restaurant auprès de moi. E lè ou menm ou se yon moun ki ou gentan pa nan teknoloji, men fòk ou konsyan ke si w fè yon restoran, fòk ou ba li sa nou rele yon anprent dijital. Paske gen yon mond k ap viv an paralèl avè w, k ap enfliyanse desizyon moun ap pran, e ke ki kapab afekte naratif yon peyi. Si pa egzanp restoran w lan pa sou Google, li pa referanse okenn kote, naratif ki sòti a se ke pa gen restoran an Ayiti. Ou imajine w si tout moun te deside pa mete anyen sou entènèt, otèl yo pa mete, pa referanse yo sou Google, yo pa chache gen yon sit entènèt, yon senp moun t ap nèk tape otèl Ayiti, epi yo rann yo kont ke pa gen okenn kontni otou de li. Sa vle di, menm lè w pa ap itilize teknoloji, kreye travay pou moun ki nan teknoloji paske ou bezwen referansye tèt ou. Mwen, m renmen di moun sa, m renmen fè blag avèk seri de moun k ap eseye konstwi brand yo. Epi m di yo, monte sou Google kounye a, tape non w. Epi gade kisa k monte. Gen seri de moun pa gen absoliman anyen ki monte. Lè konsa m di moun sa, ou inegzistan. Ou tou senpleman pa egziste dans le monde moderne. Paske ou pa pwodui yon blog, ou pa post, yo pa janm site non w okenn kote nan sa k ap fèt sou entènèt. E se pa oblije gwo konpani, nouvelis, eksetera k ap site non w. Tou senpleman, ofri tèt ou posiblite pou pale de tèt ou yon kote. Donk, lè w pa nan teknoloji, ou kapab kontribiye a naratif peyi a nan pataje ou menm sou platfòm teknolojik yo istwa w, vèsyon pa w de reyalite a. Wi, yo kapab di Ayiti sal, men gade yon jèn la k ap rakonte istwa l kijan l ap pwòpte. Wi, yo kapab di ke antreprenarya pa mache an Ayiti. Waw, gade yon jèn ki fè yon, ki kreye yon pwodui epi k ap vann li. Pale de li nan radyo, sou rezo sosyo, pale de li atravè de blòg. Fè yon sit pèsonèl. Mwen menm m toujou renmen fè blag avèk moun, si w monte sou entènèt la kounye a w ap gade show, w tape antreprenarya, teknoloji, jèn, ayisyen, si non m pa monte sèke gen yon pwoblèm. M pa konn kote w ye, sèke gen yon pwoblèm. Sa vle di, wòl ou, lè w fè sa, se vre ke w fè pwomosyon tèt ou, men lè w fè sa tou, ou kontribye nan naratif la. Ou pèmèt ke moun ki pral fè rechèch pou yo pale de Ayiti oubyen pou yo pran yon desizyon pa rapò a Ayiti a, ki bezwen enfòme tèt li a, k ap tape mo kle sou entènèt la, k ap monte sou rezo sosyo yo ke l ap chache, k ap li, k ap gade sa ki egziste sou entènèt la, ou pèmèt kontribye atravè sa nou rele blueprint lan, footprint lan, ke w mete sou entènèt la, ou pèmèt kontribye a naratif la. Ou pa sèlman kite ke se Nouvelliste, New York Times, Miami Herald, oubyen Loop k ap ekri naratif la. Ou menm tou, ou gen pouvwa sa a paske ou kreye yon blòg, ou gen pouvwa sa a paske ou sou rezo sosyo, ou gen pouvwa sa a paske moun ap swiv ou, pou w kapab kontribiye nan anrichi repitasyon oubyen sa y ap di, sa nou rele naratif de Ayiti a. Ah, e vrèman, mèsi anpil Makalen, mèsi anpil pou repons yo, e sitou, e fè moun yo santi, sitou moun k ap evolye nan teknoloji, nan inovasyon, kòman yo menm yo gen responsabilite pa yo. Kit w ap pwodui, kit w ap kreye, Kit w ap konsome sa lòt moun ap pwodui, ou kapab patisipe nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. E sa li ekstrèmeman enpòtan, paske anpil fwa, anpil fwa nou gen tandans lage responsabilite a sou do yon moun, oubyen yon enstitisyon, oubyen yon ti gwoup moun. Nou di, a wi, chanje naratif sou Ayiti, chanje pèsepsyon, e chanje fason moun e panse, pale, aji, lè se Ayiti. Donk sa se responsabilite gwoup moun li ye, mwen menm nan sektè pa m nan, mwen pa gen responsabilite. E jisteman se rezon dèt emisyon sa a, pou fè w konprann ke ou menm nan nenpòt domèn, nan nenpòt sektè daktivite ke w ap evolye a, ou gen kontribisyon pa ou ke w kapab pote nan ede konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. E nou konnen youn nan pwojè oubyen youn nan antrepriz ke Makalen envite nou an, ke l gen, ke l fonde ki se Banj, m vrèman gen yon kesyon espesyal pou Makalen. N ap pale de pwodui. E si m kapab konsidere Banj kòm youn nan pwodui w yo. E kòman ou kapab pran egzanp sa a, ki se youn nan pwodui ke ou kreye, kòman ou kapab eksplike piblik lan kòman Banj kontribye nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti? Kòman Banj, sèvis Banj ap ofri? E disponiblite ke espas Banj lan gen pou antreprenè, pou pwofesyonèl ki ap evolye nan kominote a, m konnen nou gen anpil moun k ap evolye nan kominote a, ebyen pataje ansanm avèk nou kòman Banj, atravè sèvis li yo, ede konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Se yon bèl kesyon ki mande pou m ta petèt touche plizyè pwen. E m panse ke gen plizyè fason ke Banj fè sa. Premyèman, Banj fè sa pa definisyon tèt li, paske Banj se yon naratif deja, pa rapò a espwa ke l reprezante. Mwen raple m lè nou te fèk ap lanse premye, youn nan premye kote ke nou te diskite, ki te pale de Ayiti a entènasyonal, se te nan Forbes Magazine, kote ke nou te di ke nou vann pwomès ke nou pral eseye fè yon revolisyon ekonomik sou Ayiti. E m raple m, e atik sa lè l te sòti, li te vrèman tourner autour du monde. E pou mwen deja sa te kontribye a montre ke Ayiti se pa sèlman yon peyi pòv, Ayiti se yon peyi dantreprenè k ap eseye chanje yon naratif. Sa vle di, inisyativ la an li menm, jan l te defini an, te deja yon eleman de kontribisyon a sa. E m panse ke tout travay n ap fè avèk tout òganizasyon entènasyonal ke nou konekte, tout travay ke n ap fè, avan yè ankò la, e yon òganizasyon m travay avè li ki rele IRI pibliye yon blòg kote l ap eksplike kijan jèn antreprenè ap eseye fè yon diferans ann Ayiti, ankò yon fwa, atravè patenarya l gen avèk Banj. E se la menm choz tout kote m ale, tout kote m al pale, m pote Ayiti sou kè m e m pote sa m ap fè sou kè m. Sa se deja premye eleman ki montre ke Ayiti se pa sèlman le négatif, Ayiti tou se de moun k ap pran dè inisyativ ki gen enpak pozitif. Pou mwen, sa se deja yon premye eleman paske y ap pale de Banj tout kote, pa sèlman ann Ayiti men atravè lemonn. Dezyèm fason ke m panse ke nou kontribye de manyè vrèman trè bazik e ki trè pètinan kanmenm, se ke espas nou an se yon koneksyon, se yon plòg dirèk li ye avèk lentènèt. Sa di si w ap fè yon chema nan tèt ou, kantite cho mwen k ap anrejistre la, ke m ap retwouve sou YouTube. Nou gen seri de sal nan Banj ki jis, ki tout jounen an, jèn ap anrejistre, jèn ap pale. Tout sa yo se kontni k ap alimante sou entènèt la. E tout kontni sa yo ap kontribye a chanje yon naratif sou Ayiti. E kèlkeswa chak jèn ki vini, ki pran yon membership, ki chita la a, kèlkeswa nan pozisyon l chita, keseswa nan lòbi oubyen nan biwo l, se kontni l ap kreye. Se diskisyon l ap fè avèk lòt moun, se chat l ap chat avèk lòt moun aletranje. So, tout sa yo pèmèt kontribye ke se pa sèlman Banj k ap konekte avèk entènasyonal, avèk lemonn, se chak grenn antreprenè ki nan kominote a k ap itilize espas sa a pou pale de tèt li, kominike avèk lòt moun e kontribye a chanjman naratif sa a. E yon lòt fason ankò m panse ke nou kontribye, se atravè enkibatè nou an. Enkibatè nou an se kanmenm yon enkibatè k ap eseye pwodui dè antrepriz ki genyen pou patisipe nan kreyasyon de kontni nou t ap pale talè a, ki pou chanje naratif la. E ki pèmèt tou kontribye a chanje fason enfòmasyon pataje e anndan peyi a. E tout antrepriz sa yo gen yon responsablite pou yo kontinye fè pale de sa y ap fè a e de kontribye a jan teknoloji a kapab pèmèt chanje naratif la, oubyen kreye de kontni tou ki kapab pèmèt chanje jisteman naratif sa a ke n ap pale a, ke se swa de antrepriz tankou Discob k ap eseye mete mizik ayisyèn nan yon pi wo nivo, ke se swa de jèn ki, m pa konnen, k ap pran de inisyativ pou ede moun al bay san, òganize san. Chak grenn startup ki sòti anndan enkibatè a nan fason pa l ap kontribye a montre 1, men sa Ayisyen ap fè, 2, ap òganize enfòmasyon k ap pataje otou de sa k ap fèt ann Ayiti ki absoliman enpòtan nan chanje naratif la. Donk, se vrèman jan m di w lan, se Banj an li menm, se jan espas la ouvè aksè a entènèt pou yon pakèt moun, e se antrepriz k ap sòti nan enkibatè nou an ki ap pèmèt nan fason pa yo chanje naratif la. Donk mwen absoliman fyè ke se konsa m ka pote kontribisyon pa m anndan sektè pa m nan. Bon, mèsi Marc-Alain, paske vrèman sa enpòtan si n ap pale de chanje naratif sou Ayiti. Donk gen yon kòm envite k ap pale de teknoloji, k ap pale de inovasyon, e si nou ap pran Banj kòm yon antrepriz, yon antrepriz sosyal ke ou kreye, donk li te enpòtan pou n te poze w kesyon sa a, kòman Banj li menm, n ap pale de chanje, konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti, men kòman Banj, kòm youn nan enstitisyon ke ou kreye, kapab jisteman patisipe nan chanje e konstwi yon pi bon naratif otou de Ayiti. Ou te gen yon lòt bagay ke w t ap ajoute? Li enpòtan, anvan ke w fèmen show a, pou nou vrèman di ke li enpòtan pou gen yon faktè global ki ranmase kesyon naratif sa. Se vre ke chak grenn Ayisyen kapab kontribye a chanje naratif kote li ye otou de li, men li absoliman enpòtan ke gen desizyon ki pran nan peyi sa, li absoliman enpòtan ke nou gen yon Leta nan peyi sa ki konprann kòman l kapab federe tout enèji sa, e yon Leta k ap kreye kondisyon pou plis bagay kapab sòti nan naratif sa. Si n ap di ke Ayiti merite yon lòt naratif, men Ayiti merite tou ke nou konstwi baz yo, ki pou pèmèt ke naratif sa a chita sou de baz solid. Mwen pa vini nan show sa a pou mwen di ke an nou pale de Ayiti yon lòt jan, an nou fè fi, an nou bliye sa k pa bon, sa k p ap mache. Nou vin la pou di nou se yon espwa, nou vle kreye de lòt naratif, men nou p ap janm kapab fè l pou kont nou. Leta de nati gen plis fòs ke chak grenn endividi, e Leta sa a gen responsablite pa l tou pou l kontribye a chanje naratif sa a. M pa konn si w ap gen pou w entèvyouve moun ki nan Leta nan show a, men li absoliman enpòtan ke sa k ap fèt la pa ka fèt pou kont nou. Nou pa ka bay manti sou naratif la, n ap konstwi l sou bagay ki verite, e bagay ki verite sa yo, yo mande ke gen de politik piblik ki pèmèt adrese de pwoblèm ki pou vrèman montre ke Ayiti se yon peyi k ap dekole tout bon. E wi, jan ke w sot di a la, jisteman, se sa enpòtan, nou gen pou nou, e nan diferan domèn, ke nou gen swa des entrepreneurs, de moun ki se ekspè, moun ki gen eksperyans nan chak domèn, donk nou kapab gen moun sa yo kòm envite pou vin pale nan sektè pa m nan, nan domèn ke m ap evolye a. Kòman mwen menm, ki responsablite pa m ke m gen, ki devwa ke mwen genyen nan ede konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. E m t ap byen kontan nan yon 30 segonn konsa. Donk ou te kapab pataje ansanm avèk, ya, ansanm avèk piblik lan, si w gen yon dènye konsèy ke w t ap pale ansanm avèk, ke w t ap pataje ansanm avèk piblik lan sou menm koze konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Kòman, e nan nenpòt sektè ke w ap evolye a, kòman w kapab patisipe nan ede dekouvri, konnen e vann Ayiti. Nan kèlkeswa sektè ke w ye a, kèlkeswa sa w ap fè a, naratif Ayiti a, se ou menm. Depi w se yon Ayisyen, w ap evolye ann Ayiti, ou gen yon travay w ap fè nan peyi a, naratif n ap pale pou Ayiti a, li nan ou. Ou gen yon sèl devwa, mete l deyò. Mete l deyò paske w ap bay le meilleur de ou menm pou yon meyè antreprenè, meyè teknisyen, meyè anplwaye, meyè nan sa w ap fè a, pou w kapab pèmèt gwosi naratif sa a anndan w, otou de ou menm, e sitou pa neglije pataje l sou entènèt. Pataje l sou entènèt pou lemond kapab wè l, paske se chak grenn naratif sa yo ki ap kapab pèmèt ke gen yon pi gwo e pi bon naratif sou Ayiti. Mèsi Macalen, e se te vrèman yon plezi pou nou t ap pale de kòman teknoloji, inovasyon kapab ede patisipe nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Ou menm ki petèt ki p ap evolye nan domèn sa ke n sot pale an, bon, se si ke ou, petèt si w p ap pwodui, ou ka yon konsomatè, men ou mèt kòmanse, ou mèt konekte ansanm avèk nou, e nan domèn pa w lan, nou gen pou n vini ansanm avèk yon envite ki pral pale li menm nan domèn sa a, kòman ou kapab patisipe, ede nan konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Kòman nou kapab ede dekouvri, konnen, vann Ayiti, jan non emisyon an di l lan. Vrèman, se te yon plezi e n ap pwofite remèsye tout staff teknik ki vrèman bay sipò yo pou kapab reyalize nimewo sa a nan emisyon Dekouvri Konnen Vann Ayiti. Mèsi Spatitude, mèsi avèk NGL Makeup ki mete n. Ki fè m fre konsa. Ah! Mèsi tout moun e vrèman nou rete konekte ansanm avèk nou, swiv nou sou tout rezo yo. Donk vrèman nan yon lòt nimewo n ap gen pou nou prezante ou yon nouvo envite ki pral pale nan domèn pa li a, kòman nou kapab patisipe, ki responsablite ke nou genyen nan ede konstwi yon pi bon naratif sou Ayiti. Mèsi tout moun, a la pwochèn.